Shit, man. Bagay sa fout nève m, on fout vye peyi. Ou fout peyi a razè nan tout sans ba, ou pa janm fout jwenn yon moun pase la ba pou m fon bwès ba nan e mwen m pa fout manje, m pa fout bwè menm, gad on kaka mesye. M pa fout konn sa k gen la menm. M ap kanpe la m wè si m pap janm jwenn yon bwès la tjou. Shit. Fuck, man. Manzè vin ba l. M fout rele w a fout pèdi tan pou w fin jwenn m fout rele w wi. Avanse vin ba l. M poko menm fout rele manzè men manzè gentan ap fout tranble la ba vin fè kaka anba je moun la. Sa w genyen? Yo. Jan m wè w ap mache la fò ta di se moun k ap mache de men balan k pa fout menm gen anyen sou ou. Kòmanse fout fouye tèt ou la ba. Shit. M ap pale a ti manzè men ti manzè ap fout pase. Sa k gen tjou? Sa k pase w? Desann, desann djòl ba ou a sou mwen rasta. Desann djòl ba ou a sou mwen rasta! Shit, misye fout nève m kado kaka mesye. Misye fout fè. Yo. Misye fè ti manzè kouri bay. Yo, yo, yo. Sa k gen yo la? Sa k pase la? Sa k pase? M poko janm konnen rasta. Yo k pral fè m konnen sa k pase. Mwen bwè sa k ta fèt la sou bras ta pral itil mwen li ye. Kòman w ap fè tenten w menm. Shit, misye fout nève m kounya menm. Ki bras ki ta pral fout itil la? M fout brase pou m avè w. Ou pa brase mwen avè l, men kòmsi depi nan la e frè ak frè nou ye. A frè, e frè ak frè nou ye, wè sa m vle di w la. Bay frè ak frè w la sa e bagay pa w ki gade w rasta. Yo. Bay frè ak frè, m pa janm mache a moun tjou, m pa fèt marasa rasta. Yo, frè, gade, wè sa m vle di w la. Ak vle di w mande m desann zam mwen m desann li, men w grenn grenn bagay w ap fè m wè w ap. Men fout kaka w la atè non tjou. Ah, m pa renmen mete la. Desann li rapid frè. Yo, an palan men. M pa janm kila nèg konsa non tjou. Yo, yo, poze, n ap pale. Pale vit non. Ah, men fòk a desann zam ou men. Sa k pase la? Desann zam ou ras. Desann zam ou men. Shit. Yo, ou wè sa m vle di w la? A ki vle di, m gon patwon m ap frape ansanm avè l. A vle di depi jan m wè w nan lari a, m gentan wè yon nèg li, ou ka brase la ansanm avè m. A vle di m te gon ti grenn ansanm avè m, ti grenn nan te disparèt. Yo. Brase ansanm avè w a sa, m pa janm brase a moun non, e pou kont mwen m toujou vire lari a frè. Ya m wè sa m vle di w la, men pandansetan, si ou konn on sèl nou fèb, on sèl nou fèb, ansanm nou fò. A vle di si nou tou de ansanm, n a ka fè sa bagay ki gade w rasta. Mwen menm m fò, m fò nan tout branch tjou. Ou wè sa m vle di w la, gad yon ti grenn ou sot pèdi la, a vle di nan mal konprann, ou wè sa m. Sa w fout fè m pèdi grenn nan rasta, misye ap fout nève m kounya, misye ap fout vin repete, m fout pèdi grenn bagay pa ou fout fè moun sou mwen la. Rasta, rasta, ou wè sa m vle di w la. Yo pa touche m tjou, pale pa manyen m. Poze men, ou wè sa m vle di w la, sa vle di, m ap bezwen nimewo telefòn ou ak kote w rete. Menm mwen menm frè nan lari a, menm m pa konn kote m rete rasta. Shit. Ah, men sa w ap fè. Jwenn nimewo telefòn ou ban m seri. Ban m nimewo telefòn ou pou n ka pale men. Rasta, gade. Yo. Fò n ka pale men, fò n ka negosye men, n ka mennen w ba patwon. Paske e gon moun tankou patwon an bezwen monchè. Èske patwon l yon bon patwon li ye? Bon patwon. Yon nèg poze men, nèg desan men. Sa m vle di w la. Sa ap vin jwe nan may mwen la. Fuck man. Patwon lan gen gwo dil tjou. Ah monchè. Kenbe ti kanton an frè. Kenbe ti kontan. Jan m wè w la la ou ka kenbe ti kanton an sa. Pa jwe monchè misye ap jwe a bagay. Pa jwe a bagay. Pa gen pwoblèm non. Yon sèl bagay rasta. Yo, ou fè m fache la wi, m te ka fout pete bal sou ou la rasta. Wè sa m vle di w la, a vle di depi w di Premye bras m ta pral fè nan lari a la wi. Frè a frè n ye frè. Frè a frè n ye, se pou te kite m fin brase aprè w ta rive sou mwen rasta. Ou fout nève m tjou. Men si m te kite w fin brase w, non monchè bagay w a fèt konsa ras. Konprann? A vle di se ou k mal konprann. Kot telefòn ki sou a m fout met nimewo a pou ou. Oh shit. Poze, poze, poze. Ou kite l lakay ou? Enben wa tcheke m. Wa tcheke m anba tjou. Ah men anba nan, ou ka di m nan ki zòn? Depi w vire nan blòk anba freo ou pa ka pa jwenn mwen menm frè. Yeah, pa gen pwoblèm frè. Yeah. Ah men pran sa non frè. Respè li ye, wi. Gade, fè w ap fè konsa. Ou pa bezwen konn kote m ap fè rasta. Ah, pa gen pwoblèm, mesye, ou fin pale. Yeah. Yeah. Konn jan m santi m ap viv? Sa k fè sa? Paske ou bò kote m bebe, ou manke m anpil. Wi cheri, menm tou sa manke m. Se vre? Ou konn depi pandan m Ayiti a, chak jou m leve m ap priye Bondye jis kilè jou sa ta rive pou m te kapab wè m bò kote w, pou m ap gade w detanzantan, sitou lè w ap souri. Mwen menm tou cheri m priye Bondye pou sa anpil pou sa te rive paske m t ap soufri anpil. M te si tèlman anvi jou sa, sa te fè m santi m tankou yon fanm gwo vant ki gen tranche ki anvi delivre. Gras a Dye ou bò kote m. Ou twò kontan pandan m bò kote w la cheri? Anpil cheri. Ou si sa? Yon ti bizou pou mwen. Babe, e so m ap felisite w pou sakrifis ou fè pou mwen depi lè nou te fenk renmen e anojou w ap fè sakrifis pou mwen. Paske lè ou wè yon jèn fi renmen avèk yon gason, e li nan yon lòt peyi, li travay, li antre gason an, se yon bagay yon gason pa jwenn nan men yon fi fasil. Fi sa ou sipoze renmen l e ou sipoze adore l. So, m santi m fyè dèske ou renmèt mwen kè w ak tout senserite w san manke moso. Dakò cheri, m tande tout sa ou di a men ke m espere ke w kenbe pwomès ou. Cheri, m pwomèt ou mwen se nèg k ap bò kote w toutan. M toujou la pou m fè kè w kontan, pou m fè w pou m mete souri sou vizaj ou. M espere sa. E, anfèt, cheri, ou pa youn m ap mande w. An dat m ap mache la mezanmi m bouke. Ah m pa janm pran nouvèl Clara. Li te di m menaje a gen pou l vini. Bon m rele l mwen. M tèlman anvi wè mennaj Clara sa. E pou m wè mennaj Clara mwen. Pou m wè. Mwen anvi wè. Ki bagay sa? Telefòn nan sone san repons. Sa m ta fè la m lakay mwen. M ap vin la Clara. M panse mennaj la gentan vini. M vin avè l. Cheri, m ap mande w yon bagay. Kisa w vle fè? So, pandan se tan ou te vini isit la, di m kòman w te fè avèk lang lan, paske m konnen lang lan te yon pe difisil pou ou. Wi, li te difisil anpil, men m te rankontre yon zanmi m ki te kòmanse ap ede m. Apre sa, m vin pa tande anyen sou li menm ankò. Men chans mwen, Bondye fè m jwenn yon lòt zanmi ankò. Waw! M byen kontan sa paske kote gen anmwe toujou gen sekou. Se sa wi. So, baby m pa konn kòman m ta remèsye w menm pou sa w fè pou mwen. M panse pou sa w ap kontinye fè pou mwen. E se sa yo di w lè yon moun, gen yon mizik ki di w renmen moun ki renmen w. Si moun nan pa renmen w pa fòse l. Paske tout sakrifis ou fè pou mwen la m panse se yon vrè lanmou w gen pou mwen. Si w pa t gen vrè lanmou an, ou pa t ap janm fè l. Wi. M konnen ou pral kouche, ou pral travay bonè al kouche. Wi. Monchè patwon, ou konnen m vrèman felisite w ba kòman ou gentan akapte w a peyi a, tout kostim peyi a. Ou konnen m vrèman felisite w nan sans sa. Sitou konnen, lè madanm on nèg pa la, e gason ye, fò fè ti machann ba deyò kanmenm. Bon, konprann, la, ou konnen, madanm mwen pa la, m gen anviwon de 6 mwa depi m pa bò madanm mwen la, m pa ka fè 6 mwa san m pa fè anyen, ou konprann? Chè m konnen sa. Eh, patwon, pandan nou chita la, w ap konn sa, pa pito m te vin nan makèt la, la, achte yon pwason. Monchè, sa fè byen, paske mwen cho, paske ou konnen m pa abitye avèk solèy. Lè m lòt bò, m pa tèlman mache nan solèy, ou konprann? E gentan ale konsa, m ap tann, ok? Anben, ok, patwon. Kenbe la, patwon. Patwon, m pa konn si w renmen jan de pwason sa. Ah, se e prestij wi, e prestij mwen menm wi. Lè m lòt bò a, m pa konn sa. Ah, men sa. Ay, pran ti mayi. Bon, sa wi. Ah, ou sonje lè nan lòt bwa lè konsa w pran konplis ak madanm ou. Konsa, monchè, lè konsa monchè madanm ou, dèfwa fò ba madanm ou ti repo, ti pou nou fè ti dyalòg, ou konprann? Pa toutan menm pou nou. Patwon antanke patwon, pa gen yon lòt moun nan lespri m, sèl sèvant lan mwen la. Sèl sèvant lan ki nan lespri m. Monchè. E mwen se, m pa konn ki zan, ki senp m ta rele pou m ta konsilte. Monchè, nou di sa deja, nou di sa deja. So, ba moun nan tan, ba moun nan lè pou pale ansanm avè l. Pa kouri voye plis dife sou fi. Paske fanm pa renmen lè w pote boure sou yo. Lè ou pote boure sou fi an, li pa fè son bagay. Gen de moman tou patwon ou konn w ap bay tan e w ap bay tan. E kon lòt moun ki gentan pase konplo tou vid la. Kote y anndan la, kote y anndan la, li tout kache anndan pa renmen sa konn. N ap gade wè paske sa k pou yon moun, lavalas pa pote l ale. Si w ba, si yon moun pran l, konnen se ou k bay li, ok? Ok, wi, paske m pa di w pou pa fè ti dyalòg avè m. Oh, patwon. Sa k gen la? Ah, patwon. Bon, m pa gen kontwòl mwen menm non. Bon, konnen nou la, patwon. Ok. An pasan, m gon bon nouvèl pou ou, patwon. Ki nouvèl li ye? Bon, monchè, avè pandan m ap fè lari a, mwen kontan wè m ap fè ak t ap fè lari ansanm avè m tou. Kisa w fè? Monchè, sa m fè? M pale a misye, M di misye m gon patwon m anvi mennen, patwon an bezwen moun pou travay ansanm avè m. Ya. Kounye a m di l kòman l ka fè, èske l ka entegre ansanm avè nou, konprann? Ya, ok. Kounye a misye di m konsa. Misye defwa. A di papa vit fouk voup pou di moun ou renmen ba, ou ta gen de jès ou fè devan yon moun, plis sa plis montre moun nan ke ou renmen l olye di moun nan ke ou renmen l. Sa vo plis ke lè ou di moun nan ou renmen l. Sa anpil fwa e jès yo ki konte nan relasyon. A gade mwen yon bèl ti dèyè, ti lè l ap lè l ap bese pou fè travay la. Gade vakabon anpil wi. Ou konnen ke gason pa twò pa gade men pa vakabon sa ye. Fò pa fè sa pa bon. M konnen tou. Èske ou pa gen madanm tou? Bon, patwon, m deja di sa, m pa gen madanm. Depi aprè m, m sonje manman premye pitit mwen ki te lòt bò a, ki te ka etidye a, depi aprè ke manman l fin mouri, m pa nan fi menm, paske m pa vle pran yon moun demen si Dye vle pou fè m pa ka viv ak pitit mwen. Sa fè m toujou ap mande Bondye pou l ban m yon moun ki nan sans mwen, epi tou k ap renmen pitit mwen, paske m renmen pitit fi m sa anpil. Bon, malgre li kòmanse rive nan yon aj, bagay sa yo, men se mach. Madanm sa rele m la wi. Ah bon, w ap fè ti pale ak madanm ou? Mon amour chéri. Bebe, kòman w ye chéri? M anfòm chéri. M la, n poze, sa k regle menm? E kòman w ap bouje lòt bò a? Kòman timoun yo ye? Ou konnen, nou la, m ap mete presyon nan koze bis lan, paske ou konnen sekretè te sove avèk kòb la. E nou poko gon sekretè nan moman an la, but n ap chèche youn, paske m pa vle pran nan menm sekretè m te pran an deja, ok? Ki bagay, men moun sa yo pa serye, yo pa sèvi ak moun ki serye. Bon, ou konnen, ou konnen, fò, ou konnen, majorite ayisyen anpil fwa yo toujou pa seryez, but sa pa ka enpeche n tou pou n fè yon lòt moun konfyans tou, ok? N ap eseye fè yon lòt konfyans avèk sekrè, avèk djòb sekretè an, but menm ke nou poko jwenn, e mwen mete moun a la rechèch, a nenpòt kèl moman, m ap mete yo okouran de sa k ap pase. Epi tou m konnen tou gen pou antre nan mwa k ap vini, se pa vre? Yeah, m ap regle sa cheri, mete men sou kè w, m ap regle tout bagay, dakò bebe? Mwen menm tou madanm mwen, fè pridan tou, m anvi wè w, e fè pou vini paske m anvi wè w, ok? Dakò madanm mwen, pase bòn fèt cheri, dakò? Bizou. Love you baby. Thanks. Shit. Se sekretè a blo m la menm, madanm mwen pa vini la. E aprè madanm mwen vini, fò m kòmanse retire kèk, fò m kèk fanm sou mwen wi, paske m pa pral nan diskisyon ak madanm mwen la non. Kote mwen t ap pale patwon. Kòmanse fè rebèl. Ya. Fè anpil rebèl bagay, apre sa ou konnen nou t bezwen. Misye leve zam sou mwen tout bagay, m vin obeyi. M te rale zam ba li, m gentan m obeyi. Dja li fè m desann zam mwen kounya. Aprè tout sa l fè, m vin poze ansanm avè l. Ok, ok. Epi nou pale, epi li di pa gen pwoblèm. Li di pa gen pwoblèm men m a mennen patwòn nan kote m. Ok. Ou konprann? Kounya m pa konnen sa w deside, sa w vle. Bay lè a, ou pa konprann. Ou pa t oblije deplase, ou konnen madanm mwen konnen m deja, ou pa t oblije deplase. Bon, kòm sa w fè a bon tou, ou konprann? Sa w wè se bon. Ou pwouve m, ou pwouve m ke. Mwen se bèl ti lady la mwen t ap jwe la, m t ap gade jwèt yo. Non, men ou genlè renmen fanm papa. Non, m pa renmen fanm. Ou konnen bagay sa se yon leman li ye papa. Bagay sa se yon leman li ye. Depi li rive sou li pa ka pa rale w. Gason se lajan, fanm se leman. Antouka papa. Menm ke fanm se leman se vre men fò w gen tèt bòs, fò w plase tèt ou sou zepòl ou tou pou w pa tonbe nan vye bagay tou, ou konprann? Paske deyò a gon pakèt fanm se bagay, se ti bagay y ap fè men yo nan pwostitiye, yo nan vye zak men fò w veye w pa pran maladi nan yo. Non, eh si pa twò. Bagay sa pa maladi menm. Bagay sa pa, e si m ta fon ti machin fò m gen chapo. Paske, yeah, fò, yeah. Kapòt la sibi an premye. Pa di Pa janm bliye mete kapòt. Pa di zanmi. Si fi la gen lapli m pa mouye. Mwen menm, m pa janm neglije met kapòt mwen. Mwen menm, Jenès de nos jours se youn nan rezon ki fè ou wè nou gen pil timoun sa k ap fèt. Majorite jèn kounye a pa itilize kapòt. Sa di moun nan, li vin pran plezi la, li fè afè li nenpòt jan, la vin gwòs kole. Pwoblèm pou prezidan, pwoblèm pou peyi, pa se pwoblèm peyi, Ayiti, pwoblèm bagay. Moun nan pa pwoteje tèt li tou, fò pwoteje tèt li tou papa, fò mete kapòt. Non, men se youn nan bagay pastè yo ap fè tout kounye a k ap fè plis timoun fèt nan lari a. Yo pa dakò men moun yo pran planin, yo pa dakò nan anyen. Epi timoun ap tonbe. Pastè ap preche moun planin pa bon, planin sot nan satan. Men yo pa kontwole tou lè moun ap fè pakèt timoun ap lage yo nan lari san pa kay lekòl yo. Bon, mwen pou bagay koze pastè, pou koze pastè yo, mwen m pa tèlman rete sou bagay sa yo, paske anpil pastè nan moman nan de nos jours, se mafya yo ye, mafya yo ye. M pa di tout, m pa jeneralize sa, m pa di tout, but majorite nan yo se mafya. Ok? Majorite nan yo se mafya, sa fè wè m pa tèlman fokis sou bagay legliz nan moman an, m pa fokis sou bagay legliz. M fè legliz mwen lakay mwen, ou konprann? M fè legliz lakay mwen, m pa mache nan asanble. M kwè m vrèman kontan, sitou lè nou fè ti pwomenn sa yo, li vrèman bon pou defoule w. Monchè, lè m lòtbò a, m fè ti mache souvan. Dèfwa ou konnen ou vle tounen m nan machin, m fè ti mache souvan. But, ou konnen, antouka, ou konnen, fò n pa fè ti deplase, paske m pa renmen chita anpil. Sa w panse? Bon, èske w konn ki kote misye baze? Monchè, misye yon mafya, lè m di w yon mafya nèg la ye, a di nèg sa pa gen, li pa yon kote stab. Men l te di m konsa si m bezwen l, gen yon kleng m ka fè m ap jwenn li. A vle di depi nou pase nan kleng nan, n ap jwenn ansanm avè l. Ou konn kisa gen? Se sa fè m te chwazi ou travay ansanm avè m. Paske mwen se yon moun k ap chèche nan lari a menm jan ansanm avè m ke w ye. Enben, n ap eseye chèche wè kot misye ye. Anben, kisa n ap fè? Ann wè. Anben, pa gen pwoblèm. Anben, ok.